Twa plas, twa plas. Pou ale. Twa plas, twa moun. Pou ale, nou moute la. Moute la, ale Petyonvil. Nan yon kamyonèt k ap soti Kafou Ayopò pou ale Petyonvil, Sabine Louis. M gen 22 zan. M rele Sabine. Pantalon gri, mayo blan ak kepi nan tèt li, sandal nan pye l, prèske pa kapab ankò. Sabine Louis deja prè pou demare jounen travay li. Malgre move lavi pa sispann ba l pataswèl, menm lè li santi l pa kapab ankò, men l ap reziste ak lavi. Jèn fi 22 lane sa pran lari a chak maten byen bonè pou al chaje machin. Se fason sa Sabine Louis chwazi pou pase men nan tèt lavi a pou reponn ak bezwen pitit li. Kanpe nan bak machin nan, je Sabine toupatou ap tcheke pasajè ki pou fè wout la avè l. Moute n ale de plas. Moute n ale, moute n ale. Pou ale granmoun. Moute n ale, moute n ale. N ap moute. Moute n ale. Avanse nan ban boulik mwen. Avanse nan ban. De moun, de moun. Moute n ale de plas. Sabine Louis, manman yon pitit gason 3 lane, malerezman ki ta dwe chita sou ban lekòl oubyen inivèsite, men mank ankadreman pouse l al refijye nan lari a pou konbat ak move moman lavi a. Anyen pa soti sou sa li genyen kòm fyète pou montre angouman li genyen pou fè travay li. Responsablite demwazèl sa anpil, men Sabine pa ezite chache rezoud ekwasyon lavi pou leve pitit li an diyite. Kiryozite pouse n al mande l si se travay sa sèlman l ka fè, Sabine reponn konsa. Pou yo mete plis travay, paske e pa travay m santi m pa gen fòs pou m travay. E jwenn m pa jwenn. Ay si m jwenn travay, m ta bèdè travay, m gen fòs mwen, m a tout kouraj mwen. M ka travay, men e jwenn m pa jwenn. Tankou la tou m konn fè anpil bagay tou, e paske m pa jwenn tankou, ki yo konn di bagay sa ankò? Ankadreman. Bagay tankou m konn fè kwochè, m ka fè sentiwon, m ka fè bone. Men m pa jwenn ankourajman, m pa jwenn yon ankadreman vre, tankou ki ta pèmèt mwen plis avanse de sa m konn fè a. Menm si l montre detèminasyon pou l fè travay li, sitiyasyon yo pa souvan parèt wòz pou Sabine, ki pataje ak nou move moman li konn pase nan lari a, tankou majinalizasyon akoz li se fanm, anplis yon fanm k ap chaje machin pou reponn ak bezwen pitit li. Chak jou, m jwenn moun ap mal regade m, men m pa maye, paske lajan m bezwen, si m pa gen kòb, pa sot nan lari an la, m p ap ka jwenn kòb, timoun mwen p ap ka al lekòl. M oblije mare kè m, m pran lari a. Sabine Louis fè pati plizyè milye jèn fi nan lari a k ap chache satiyèt lavi pou reponn ak obligasyon lavi. Si demwazèl la pa deside vann kò l menm jan ak plizyè lòt jèn, ki ankadreman ki mete an plas pou evite divès lòt jèn fi diferan de Sabine antre pi fon nan koulwa tenèb lavi, stigmatizasyon ak agresyon tout kalte?